Se Rezo Nèt Plis ki rantre lakay nou pou yon nouvo videyo. Jodi a m vin pale nou de WhatsApp GB. WhatsApp GB a se yon WhatsApp ki vini konplè, konplè, sa vle di konplè, lè m di w konplè a, ki vini konplè, konplè. Se yon WhatsApp, e m panse tout moun te kapab itilize, depi w ap itilize WhatsApp, WhatsApp sa w ta sipoze gen sou telefòn ou. Ou kapab gade jan w wè la, sa se WhatsApp GB a, ki se yon WhatsApp ki vrèman, vrèman konplè. M panse tout moun e kapab gen WhatsApp sa sou telefòn ou, depi w ap itilize WhatsApp. Jodi a m pral montre nou e tout avantaj ki genyen nan WhatsApp GB a, tout e bagay ou ka fè avèk WhatsApp GB a. E nan lòt videyo, m vin prezante nou, paske avan, e mwen montre w kijan pou kapab telechaje l, paske li pa gen ni sou Play Store, ni sou App Store. Se montre m ap fè yon lòt videyo pou m kapab montre w kijan pou kapab telechaje, pou kapab gen sou telefòn ou. Avan m fè sa, m vin prezante nou tout e entèfas, tout sa k genyen anndan WhatsApp GB a. E kòman pou kapab itilize WhatsApp GB a, e kisa k gen nan WhatsApp GB a ki vrèman, vrèman itil ou tou. Pou kòmanse, m ap di nou WhatsApp GB a, jan m di nou la, se yon WhatsApp ki vini konplè. Ki vini konplè. WhatsApp GB a pa gen koze moun siprime mesaj sou li. Ou mèt ekri, moun ap siprime, moun siprime mesaj la, mesaj la ap toujou rete sou li. Ou pa bezwen itilize yon lòt aplikasyon pou kapab telechaje yon estati yon moun mete, yon videyo. Avèk WhatsApp GB a, ou kapab mete yon estati ki dire 5 minit. E sa vle di, lè w mete yon estati nan tout WhatsApp yo, ou kapab wè se 1 minit oubyen 30 segonn li pran. E WhatsApp GB a pa gen sa, se 5 minit pou plis, pou pi plis, w ap kapab mete yon estati sou li. Ou kapab wè mwen menm, mwen menm mwen gen 3 WhatsApp. Sa n ap gade la, sa n ap gade la, sa se WhatsApp GB a. Mwen gen WhatsApp nòmal la, WhatsApp nòmal la tout moun konnen, sa se WhatsApp nòmal la. WhatsApp Business, sa se WhatsApp Business la, ou kapab wè. Mwen, mwen itilize tou le 3. Mwen itilize 3 WhatsApp. Gen lòt WhatsApp toujou, m ap vin ak lòt videyo pou m kapab montre w. Ann ale paske m pa vle videyo a twò long, m pral montre w e avantaj ki gen nan WhatsApp GB a. Ou kapab wè sa k montre la, se ajou, li mande pou m mete kèk bagay ajou ladan. Bon, pou le moman m p ap fè l paske se yon videyo m ap fè pou montre w. Se yon videyo. Pou ale sou paramèt WhatsApp GB a, w ap gade anba, w ap wè kote ki make plis la ye a, ou klike sou li. Paj sa ap ouvè ba w. W ap gade nan dezyèm lan, e nan avan dènye anba a, kote ki gen paramèt la, ou klike sou li. Paramèt sa ap ouvè konsa pou ou. Paramèt sa ap ouvè konsa pou ou. Epi ou ale kote make paramèt inivèsèl. Ou klike sou li. La a, ou kapab wè, paj sa ouvè pou ou konsa. E sa se yon ti pati nan opsyon ki gen anndan WhatsApp GB a. Kote m ap prezante nou jodi a, nou kapab wè ki avantaj ki gen anndan WhatsApp GB a. Si n ale nan premye kote ki make envoyer des photos en meilleure qualité. Depi w aktive l, tout foto ou pral voye, nenpòt jan foto a te ka ye, l ap ale an meyè kalite. Sa vle di ou kapab wè WhatsApp la gen de lè w voye yon foto, lè lòt moun nan jwenn nan jan w voye l la se pa konsa l rive. Sa pa gen sa. WhatsApp GB pa gen sa. W aktive opsyon sa, ou kapab wè mwen menm m aktive l deja. L ap parèt menm jan. Nou desann anba nan dezyèm lan ki se augmenter la limite de envoi des médias statut. Sa vle di la ou kapab wè. E la ou ogmante kantite e megabyte, kantite bay ou pral voye foto, videyo, odyo. Sa vle di la kantite a vin ogmante. E twazyèm lan ki se envoyer statut de 5 minutes. La ou kapab mete yon estati e 5 minit sou WhatsApp GB depi w aktive l. Ou kapab ou ka mete yon estati de 5 minit sou estati w ke lòt WhatsApp yo pa ba w posibilite pou fè sa. Menm lè ou kapab ap voye yon mizik tou, sa se pou dezyèm lan kote ki make augmenter la limite de l'envoi. Sa se lè w ap voye yon videyo pou yon moun, li konn di w videyo sa pa ka ale, li twò long, se pa bout bout pou ap voye, WhatsApp GB a pa gen sa. Tout videyo a prale. E lè nou desann anba kote di w désactiver la limite de partage média. E la ou kapab wè nan WhatsApp. nòmal oubyen WhatsApp biznis la. Lè w ap voye, lè w ap pataje yon fichye, ou kapab seleksyone pou pi plis 5 moun. Ou seleksyone 5 moun pou kapab voye pou li. Sou li, ou kapab pataje sa w anvi pataje a. WhatsApp GB a pa ba w sa. Ou ka pataje l nan 30 moun, ou ka seleksyone 30 non moun oubyen 30 gwoup ou lage l ladan. Ou voye l. E sa prale byen fasil. Sa se yon lòt avantaj WhatsApp GB a ba w pou kapab fè ankò. Lè n rive anba, kote di envoyer les statuts en très bonne qualité, 100%. Ou kapab wè la ankò, sa se yon lòt bagay li ba w pou. Lè n desann anba kote ki di w masquer les médias de la galerie. Sa yo, se de opsyon pou enpeche, pou kapab enpeche galri telefòn ou an plen avèk foto. Sa vle di la, moun nan mèt voye yon foto ba w, yon videyo, yon gif, se ke sa yo ap rete sou WhatsApp la, yo pa pral nan galri telefòn ou, y ap rete la, ou pa bezwen al nan galri telefòn ou pou wè l, w ap rive sou WhatsApp la, senpleman w ap download li, depi w fin download li rete sou WhatsApp la, li pa pral nan galri telefòn ou. Sa se yon avantaj li ba w. Lòt WhatsApp la bay avantaj sa tou, men gen yon pakèt moun ki pa ka, ki pa konnen l, kijan pou yo itilize l. Ou kapab gade sou chanèl la, w ap wè videyo m fè sou sa. W ap gen videyo m fè sou sa deja. Ou kapab al li yo pou kapab wè kijan pou kapab fè sa. E sa yo anba ankò, bon, e m pa bezwen fè videyo a twò long. Sa se yon pakèt lòt opsyon ki genyen, kòman pou kapab itilize WhatsApp Messenger a, WhatsApp GB a byen fasil. M panse nan yon lòt videyo, m ap prezante w lòt, m ap prezante w lòt bagay ki gen nan WhatsApp GB a, lòt enpòtans WhatsApp GB a bay, lòt avantaj WhatsApp GB a bay. Ou kapab itilize, ou kapab wè tout sa, wè sa se avantaj ke WhatsApp GB a bay. Ou kapab wè la, la kote yo di w stati anti, sa vle di la wè la, moun nan mèt mete yon stati depi l gentan siprime l, WhatsApp sa, stati sa, WhatsApp sa pèmèt ou kapab wè stati a. Depi moun nan deja mete l deja. Li mèt ki siprime l, ou menm w ap ka wè l. W ap wè stati sa moun nan te mete a. Gen moun ki konn fè sa, li mete yon stati, li wè l pa bon, oubyen sa l te mete a, gen kèk ti bagay ki li anvi korije ladan, oubyen pa ale nan sans pou moun kapab wè l, li siprime l, ou menm, pa gen sa w ap wè l. Mesaj anti sipwansyon, sa di lè mesaj, lè moun voye yon mesaj pou ou, moun nan siprime l, WhatsApp sa pa gen sa. WhatsApp sa, w ap wè mesaj la. W ap wè l mesaj la, moun nan mèt siprime l. M ta va fè sa pou nou, kòm m gen 2 WhatsApp, fò m ta va fè l, montre nou. Bon, videyo a pral twò long, petèt nan yon lòt videyo ankò. Si w enterese, nenpòt moun ki enterese, kite yon kòmantè, di kisa w ta renmen m fè, kisa w vle konnen de plis de WhatsApp sa, pou kapab, pou m kapab fè yon videyo pou montre w li. Lè n rive anba kote w di afiche etikèt ble aprè la repons. La a ankò, se lè yon moun voye yon voice oubyen yon mesaj pou ou, e ou kapab li mesaj sa a, li pa afiche de ti ba ble ou konn wè, de ti ba ble ou konn wè ki lè ou li mesaj la, ou li voice la ki konn make, ki montre w ke moun sa li mesaj la, malgre li pa fè w repons la. WhatsApp sa ba w avantaj ou ka li mesaj moun nan, ou pa p wè si w li l. M panse ti esplikasyon sa ban nou yon ide. Ban nou yon ide deja, ban nou yon ide de WhatsApp sa. WhatsApp la ba w yon lòt avantaj ankò. WhatsApp la ba w yon lòt avantaj ankò. Ou ka ouvè entènèt ou, pa gen yon moun ki ka rele w, pa gen yon moun ki ka voye mesaj sou pou ou. E ou ka di men ki tip de moun ki pou ki rele w sou, pou ki rele w sou WhatsApp. Tout sa yo se son dezavantaj WhatsApp la ba w. Se son dezavantaj WhatsApp la ba w pou kapab itilize l WhatsApp sa. WhatsApp GB a son WhatsApp ki vini konplè, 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 konplè. M panse avèk sa m di w la, ou kapab gen yon ide de WhatsApp la. M ap fè yon lòt videyo pou montre w, moun ki enterese yo, di m sa, pou montre w kijan pou kapab telechaje, pou kapab gen sou telefòn. Paske ou p ap gen ni sou Play Store, mwen chache sou Play Store, ou p ap twouve l, mwen chache sou App Store, ou p ap twouve l. M ap fè yon videyo pou m esplike w lòt pati sa yo a, gen lòt pati ki pi ki enpòtan ladan tou, pou m esplike w yo kijan pou kapab itilize yo e kijan, ki fonksyonalite chak pati sa yo genyen. M ap fè yon videyo pou m kapab montre w. Si w enterese, kite yon kòmantè. Epi pa bliye abòne avèk chanèl la si toutfwa ou pa t gentan fè kòmantè a. Si yon lòt moun ki ta va fè yon kòmantè oubyen m ta va fè yon lòt videyo ki gen rapò avèk sa, depi w abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, m panse sa ap vini pou ou, e notifikasyon ap vini pou ou pou kapab wè e mwen fè. mwen lage yon videyo. Tout sa yo se son de koulè ou kapab prezante kijan pou e kontni tèks, tan, tout bagay, tout bagay. Chak koulè sa yo gon yon bagay yo fè anndan WhatsApp la. Paske se yon WhatsApp ki vini konplè e vrèman bèl. Vrèman bèl. M panse m ap fè yon videyo, m ap fè lòt videyo pou m kapab montre nou tout sa, tout bagay ki gen anvan nan WhatsApp sa a, e pou nou kapab itilize WhatsApp sa a tou. Antouka, e n ale, n ap vini avèk yon lòt videyo.